jèn ann Ayiti, se yon bagay ki vin seri. Jenès la fin depafini, yo pa genyen Gade, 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 gade. Konprann nan zòn nan, nan bouk la la. Gade yon pye mango m gen la. Yo manje tout mango a anlè a. Gade. Pye mango a vid. Menm de ti grenn m pa ka jwenn pou m manje. Pou m bay madanm mwen, bay pitit mwen. Pakèt ti vakabon p ap fè anyen nan bouk la, yo p ap travay epi yo dèyè pitit moun. Mwen m gon pitit fi m la, ki rele Sneidy. Ou konprann? Paske mwen m se yon nèg ki pa jwe nan bouk la. M tande gon ti gason, ti tèt long k ap file l. W ap konnen. Paske m pa ranse avèk vakabon mwen menm. Paske mwen se sitwayen m ye, gade. Yo pa kite anyen nan vye mango a, w ap regle anyen ki serye. Yo vin krache anba vye mango a manje. Bagay, paske mwen m se yon nèg ki pa jwe, m pa jwe nan bouk la menm. Lavi ti jèn ann Ayiti, se yon bagay ki vin seri. Jenès la fin depafini, yo pa genyen yon bèl avni. Yo tout leve, yo pati Repiblik Dominikèn, ale Chili, pifò nan yo ale nan peyi Brezil. O Bondye, jouskilè Ayiti ap fleri, pou jenès la ka rete nan peyi l. Se lavi ti jèn yo, sa k pa ka travay yo, sa k ap pase tray granmèt, granmèt. Men lavi timoun yo, sa k pa ka manje yo, sa k pa ka lekòl granmèt, granmèt. Men lavi ti jèn yo, sa ki nan geto yo, sa k ap malmennen granmèt. Depi maten mesye a poko vini mesye, depi maten l pati. Fòk m t al rapousib li men m pa konn ki kote l ap pase. Depi maten l poko manje. Gad yon bagay. Men lavi ti jèn yo, sa ki nan geto yo, sa k ap malmennen granmèt, granmèt. Men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete granmèt. Radio Mix! Anpil nan yo granmèt, yo se malere tande. Prezidan menm ap piye, senatè ap refize, pitit yo aletranje, lajan. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Waw cheri. M fatige anpil wi depi maten m ap travay m ap voye wou. Cheri manje a poko kwit bebe? Lontan cheri manje a kwit wi. Enben cheri pote ti manje pou mwen non paske m grangou anpil depi maten m ap voye wou cheri. Enben cheri ban m al pran ti dlo pou w kapab lave men w. A ki kesyon lave men sa cheri? Bagay depi maten m nan jaden m ap travay di bagay sa yo m di w pran manje pou mwen w ap di m bagay lave men cheri. M konnen sa bebe men w konnen sot nan jaden fòk ou lave men w. A ki kesyon ou toujou sou enteresant men si se manje w ap ban mwen ou di w ap ban mwen l fini m grangou depi maten. E manje a mwen. Fè la cheri. E manje a mwen m bagay. Anpil nan yo granmèt, yo se malere tande. Prezidan menm ap piye, senatè ap refize, pitit yo aletranje. Oh Kendy, ah ou kòmanse frekan kounya, apa m ap ba w lanmen e ko w ap kore m. Non, tonton, ou konnen, maladi deyò, maladi deyò, gen yon maladi ki rele kowonaviris, tonton, bagay lame an, ou pa ka pran. Se kore ou kore moun. Paske si w soti, ou pa lave men w, w ap tou atrape maladi a. Kisa l ye? Jan w tande l la, tonton. Oh! Kòman maladi a rele? Kowonaviris. Mezanmi! Tèt chaje. Bagay la rèd la. Tèt chaje, Kendy, tèt chaje, Kendy. Enben m pa rete non, tonton. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben oke, Kendy. Mesye, m sezi yon nèg jalou konsa. Nèg la gon pitit fi l, li sere l, menm vle li pa vle kite l soti pou nèg pa koze avè l. Pa gen pwoblèm. Mwen menm Ti Plim fò m gen fanm nan kanmenm. Monchè m pral itilize Kendy kòm pon. Cheri, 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 ou pa prese vin ak manje a, vin ak ti dlo m lave men m cheri, vin ak ti dlo paske m yo di gon maladi danje deyò a ki rele kowonaviris, depi ou pa lave men w, ou ka kontamine, ou mèt kite manje a, vin avèk ti dlo m lave men m cheri. Ay dlo, ay dlo, ay dlo, ay dlo, ay dlo cheri. Dakò, dakò, dakò. Yo granmèt, yo se malere tande. Prezidan menm ap piye, senatè ap refize, pitit yo aletranje. Yo, Kendy! Oh, Ti Plim! Kote w ye kounya papa? Yo, Kendy, sa k ap fèt menn? Anfòm zanmi, bon w konnen. Ah bon, m pa wè w menn, ou pa janm pase nan zòn nan menm menn. Monchè, ah, nèg pa fasil pase nan lin nan la menm non, men ou konnen, nèg nan jaden ap veye kèk ti gèl, ti fanm nan bò a. Se sa l ye, se sa l ye. Monchè, sa w konnen k pase menm? Di m non. Monchè, ti fanm Mako a menn. Sneidy. An! Monchè, sa k pase menm? Monchè, m ta renmen pou w ta ban m fanm nan menm. Woo! Manman pitit ap kriye, papa pitit ap rele, tout fanmi se dlo nan je. Kote bagay sa prale? Men lavi ti jèn yo, sa k pa ka. travay yo. Sa k ap pase tray granmèt, granmèt, men lavi timoun yo, sa k pa ka manje yo, sa k pa ka lekòl granmèt, granmèt, men lavi ti jèn yo, sa ki nan geto yo. Bonswa. Bonswa. Eskize m, èske m toujou nan zòn nan w abite? Wi. Wow, epi m pa janm wè w nan zòn nan. Non, papa m pa vle kite m sòti. Sa k fè m fè ti sòti la, se paske l pa la m fè ti sòti ap pwonmennen nan zòn nan. Wow, papi w gen rezon. Paske yon bèl timoun tankou w, m te kwè yo te ka vòlè w. Oh, babe, m te kapab di w vrèman cheri, ou fè m tèt mwen pati. Se te kou m te kapab di w non ou pa di. Ou kwè nan sa w di a? Oh, m tèlman kwè nan sa m di a cheri, m pran yon bèl vi m pou ou. Ok, depi w di. Mwen pap ka rete non, mwen pa vle pou si papi ap vini la pou l jwenn mwen kanpe ap pale ansanm avè w, paske l ap fache, papi dwòl anpil. Ban m di w, kòm m pap ka rele w ankò cheri, sa pa yon pwoblèm si w te kapab kite nimewo telefòn ou nan men m? Enben ok, pa gen pwoblèm, men rele m a yon kondisyon. Dakò cheri. Nan yo granmèt, yo se malere tande. Prezidan menm ap piye, senatè ap refize. Pitit yo aletranje, lajan peyi m y ap manje. Kounya yo pa konnen m vre. Cheri, cheri! Cheri! Aprè dat m ap rele w la ou pa janm reponn. Kot Snedy depi maten m vin sot nan jaden m bay Snedy, kote l? Talè cheri. Sa w ap chache la, sa w ap chache la? Ebyen ok, kot Snedy depi maten m vin la, m vin la, m sot nan jaden m bay Snedy, kote l? Snedy te la wi. M t antre anndan la, aprè sa m sòti, m pa wè l non, m pa konnen. Sèlman m di Snedy m pa bay moun nan zòn nan kòm zanmi. Ebyen Snedy kòmanse limene, kòmanse nan renmen. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Kon l vin la m ap koupe tèt l ak kout toutou bèf. Mwen menm wi. Jan m pa jwe. M sot nan jaden la depi maten m bay Snedy, pa okipe l, kon l vini m ap regle l. Pa gen pwoblèm. Oh men nou genlè pa wè ki fanm men. Ah monchè depi w di Marco man, m gentan wè ki nèg. Wè Sneidy. Yeah men Marco se yon nèg ki tèlman jalou papa. E vre wi men. Ah misye tèlman jalou si misye konnen map koutize fanm nan pou ou, misye ap fache avèm e li pap bon pou ou tou. E vre wi. Anpil. Monchè genlè m bay fon lòt fason menm pou m gen fanm nan men m panse se ou menm ki te ka banm fanm nan wi men. Eh li pa fasil zanmi, li pa fasil. Gade sa w ka fè paske Marco se yon nèg ki vrèman rèd anpil. Yeah. Epi m pa rete non frè m. Enben ok pa gen danje menn. M ap tande. Enben ok n ap wè menn. Prezidan menm ap piye, senatè ap refize, pitit yo aletranje, lajan peyi m y ap manje, kounya yo pa konnen m vre, gade mizè n ap pase, sa se de frè k ap chante, pou bit sa n ap eklate, prezidan kote. Snedy kote w ye? Woy papi ou menm m t al jwenn nan jaden pou te ka keyi mango pou mwen lè m rive m pa jwenn ou wi. Mwen menm ou ta jwenn nan jaden m te ka keyi mango pou ou. M te konn manje mango. Anvan vin ak yon sak mango la, ni ou menm ni manman w, nou chita nou manje tout mango a. Menm yon grenn nou pa kite mwen. Debake nou devan m! Se pa pou nou te pote. Konnen m fout jwe avè nou. Bon. Mesye, ou kwè Snedy se nan jaden li t ale kote m vre oubyen se lòt wout li te fè menn? Kèt, m nève sou m nève sou madanm mwen la menn. M pa t dwe nève sou li konsa non. Ou konnen lè gason an kòlè menn se konsa. Ay, ou kwè e nan jaden l te ye vre menn? Kèt menn. Sa k ap malmennen granmèt, granmèt, men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete granmèt. Ou konn leve maten madanm pitit pou bay manje, ou pa konn kisa pou fè, ou prese vin pran manje la. Kèt! On bon ti van k gen la Lopès menn. Pa sa m wè menn, la gen bèl ti van la vre wi menn. Ah monchè, m pa kache di w menn, sa bon menn. Yo menn, an palan de sa menn, m pa janm tande Jay ak Èbi non menn. Yo, Pablo menn, nèg yo gen la ap byen pase wi menn, ou pa wè menm baz nèg yo pa ban nou menn. Ah bon m pa konnen tou menn, kilè e kèk pwoblèm nèg yo genyen menn. Si, freo, si nèg yo te gen pwoblèm menn, nou tap konnen papa. Bon, se sa monchè, pase nou pa janm tande nèg yo menn. Nèg yo, nèg yo gen la ap byen pase avèk fanm wi papa. Fò w tcheke yonn tou menn. Mwen tou m ap byen bezwen yonn. Hein, ou pa menm gen swèg menm ou vè tcheke fanm. Men eta nèg la li vè tcheke fanm. Oh, tande sa misye di. Men yon vye bout boyo nan pye w vè tcheke fanm. Ou genlè pa wè sa ki nan pye m la menn. Kisa l ye, kisa l ye? Tenis li rele, tenis wi menn. Tenis, a sa ou vè tcheke fanm nan? Talè, pou sa fanm nan pral renmen m menn. Ah, poukisa fanm? Ou pa wè fanm kounye a e pou swèg yo renmen moun menn. Pa fè sa monchè. Fanm renmen moun pou swèg. Ah monchè, gen bagay pou pa di monchè. Fanm nan renmen m, li renmen m. E sa k fè lè m pral koze a fanm, m pa janm nan tchwili tchwi tchwi, m senp di w cheri, bon, m renmen w renmen avè m. Sa k ap malmennen granmèt, granmèt. konn leve maten madanm pitit pou bay manje. Ou pa konn kisa pou fè, ou prèske fin trepase. Ayiti ou s on peyi, peyi ki pa gen chans vre. Ou se yon fanm gwòs genlè ou pap janm akouche. Ki fè peyi m pa ka delivre. Se pou sa m ap chante. Pou mwen menm, ou se anti-strès mwen. M kapab di w bebe, san ou menm, lanmou sa m gen nan kè m nan, li pa t ap gen sans. Papi, m pa vle ba w kle kè m aprè pou w brize kè m. Cheri, ou mèt fè m konfyans. M kapab di w, nan panse m pa gen lòt fi. E m kapab di w, pou mwen, ou se sèl fi ki egziste. Ebyen oke cheri, m ap fè w konfyans men piga w brize kè m non. Waw bebe, ou fè kè m kontan manmi. Manmi, ou wè lòt semèn nan, ou wè la nou p ap bezwen tankou la nou pral pran janbè pou ap janbe n pou n ap pran plezi. Genlè se yon ti kannòt n ap pran pou n ap byen pran plezi manmi. Wouch! Waw! Cheri, ou gentan fè m santi m nan paradi. Se vre bebe? Waw! Bebe, ou wè si ou te ka antre andedan kè m, m pa t ap menm pale ansanm avèk ou. Ou t ap wè tout sa m di yo andedan kè m. E m kapab di w manmi, pa gen plas pou lòt fi pral antre, pou pral vin mete mwen menm ansanm avèk ou nan divizyon. Ebyen oke. Dakò manmi cheri. M fè w konfyans wi sèlman. Bebe, se Èbi ou fè konfyans wi, se pa yon lòt moun ou fè konfyans. Mwen menm lè m di yon fi m renmen l, mwen toujou bat pou m respekte sa m di a bebe. M pa tankou menm jan avèk tout lòt nèg, lè yo di yon fi yon bagay, men se yon bagay yo bezwen pou yo fin pran pou y al. Bebe, m pa konsa. Men se sa yo toujou ap di, se sa k fè, men e pa konfyans m pa fè w non. Se sa yo toujou ap di. Wi, yo toujou ap di sa, men pa bliye cheri, tout moun sanble, tout moun pa menm. Ou konprann sa m vle di w la bebe? Ok. Dakò manmi cheri. M konprann ou. Dakò chouchou. Oh, ou pa wè m, oh, gade ou pa wè jan m fre, pa fè m sa Talè, talè, talè. Ou di w fre, epoutan ou sot di konsa ke ou pa gen fanm. M ka pa gen fanm wi. M pa gen lajan, m fre men m pa gen lajan. Talè, kibò w jwenn kòb w achte rad? Ah manman m veye m pran kòb yo menn, m pap baw manti. Sa w byen di menn. Ou fè m sonje manman mwen papa. Kote w di manman w lan menn. Monchè, yo, m lage menn. Ah, ou fè m sonje manman m menn. Ok frè m. An pale de sa menn, tcheke yon ti fanm mwen, ou konnen w toujou fre menn. Yeah, m ap fè sa pou ou frè m. Ok baz. Ok frè m. Nèg la pa menm gen swèg, li bezwen fanm. Mwen k gen swèg konsa m pa ka jwenn fanm. E ou pral jwenn fanm? Kote ou pral jwenn fanm sa? Monchè, met swèg sou ou pou tcheke fanm tande papa. Jan y ap gade m nan konsa m danjere, Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan konsa m danjere. Monchè, nèg, non pa m se Ti Plim menn. Ou konprann? Monchè, sa k fè m kanpe w la, men poukisa menn? Monchè, m nan yon sitiyasyon la menn, se ou menm sèlman k ka ede m nan zòn nan la menn. Ou konprann? Monchè, ka yon gangan m bezwen nan zòn nan la menn. Ou konprann? Yon gangan ou konnen k ka bay bon sèvis la menn. Monchè, yon ti dam m gen la menn. Ou konprann? Men m ta vle gen ti dam nan menn. Monchè, e, gon gangan nan zòn nan, misye bay bon sèvis, se gangan Osca. Men misye anwo a la, se nan men misye m sot pran yon bon sèvis. Paske sèvis m sot pran nan men misye la, paske misye bay yon bon sèvis. Bon sèvis. Men nan ki zòn misye ye la menm? Nan ki zòn misye ye? Nan li nan anwo a la w ap jwenn misye. Nan li pi wo a la? Pi wo a w ap jwenn misye. Èske m mèt swiv wout la la nèt ale? Ou mèt swiv, ale nèt. Men m p ap pèdi non? Non w p ap pèdi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben oke zanmi. Dakò. Sa k ap malmennen granmèt, granmèt men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete granmèt. Ou konn leve maten madanm pitit pou bay manje, ou pa. Alo? Alo, kijan w ye? Mwen anfòm wi e ou? Depi yè lè m fin ba ou nimewo m nan, mwen panse ou t ap rele m, m wè w pa janm rele m, sa k pase? Ah, sa k fè m pa rele w depi avan yè? Ou te di m papi w jalou anpil, but m pa t vle pou papi w te fache avè w. Humm, se vre cheri, papi jalou anpil, men si w te rele m, m t ap kreye yon fason kanmenm pou m te kapab pran apèl ou pou papi pa t sispèk. Wi. Ok. Ebyen bye. Dakò. De frè k ap chante vre. Slendy, m gon sa chanje. Stabilove kote w ye, Ti Son Mix kote w ye. Yon jenès ki prale, ki pa byen edike. Nèg yo chita y ap gaspiye. Yon peyi pa ka manje, yo pa wè ki Slendy, pou jan papa w jalou, e si l ta vini li ta kwaze w ap pale a ti gason sa, kisa w t ap fè? Ah, Witty, m renmen Jay anpil, se li m vle. Papa m pa ka fè m pa renmen ansanm avè l. Oh oh. Men a kondisyon Slendy, ou konn papa w jalou anpil, fò w ta pran anpil atansyon. Si l konnen w pa konnen l ap tchwe w frèt. Hum. Pitit ki bagay w ap vin di si l konnen an? Papa m pa t pase renmen tou, sa w ap di m konsa? Bon m di w se nèg mwen m vle, se li m vle, m pa vle lòt. Tèt chaje. Epi pale a konsèy w sa. Anben ok. Sèl bagay fò w fèt atansyon. Wi, nou gen pwotèj. Dakò. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Wi, jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Men jan yo wè m nan, konsa m danjere. Men jan yo wè m nan, konsa m danjere. Gason ap mennen w la. Sa k ap malmennen granmèt, granmèt men lavi timoun yo, sa ki kokobe yo, sa k ap maltrete granmèt. Ou konn leve maten madanm pitit pou bay manje, ou pa konn kisa pou fè, ou prèske fin trepase. Ayiti.